pran tout bèl moman sa yo nou fin pase yo, tout bèl pwomès ou fè m yo, èske w ap kenbe yo fè m? Oh, bèl fanm tankouw cheri. Ou panse gen moun sa yo nan lari a? Ou nan sans mwen? Ah bon cheri, mwen renmenw anpil. Dakò cheri. Jiska lafen. Ou wè jodi a la, mwen te mete yon kenn, ay fò m fonksyone. Se sa m di w la. Sa vle di, m poko konn kijan m pral vibe la, avèk tout fason, m ap pran lari a la pou m konn si m ap vibe. Ou wè sa la, ou wè sa la, se avè l m pral fonksyone. Sa vle di li pa la pou l touye pèsòn non. Li la pou l bay presyon sèlman, fonksyone m byen fonksyone sèlman. Ou wè sa m di w la, e konsa m pral pull up avè l. Ay nou anba on granmoun. Anba on li ye. Ay tout sa n jwenn se zonbi pou nou. Ou wè sa m di w la. Gen yon fason m gade w, lè m gade w konsa cheri, se kòmsi m te nan paradi. Avè w m santi m alèz. E m panse ke pa gen yon lòt paradi ke isi an la sou latè a la, paske lè m avè w m santi m byen, m santi m ap viv yon lòt vi. Waw, ou vrèman bèl, m vrèman apresye w. Met deyò. Shit! Yo, lady sa gen bagay nan men li wi men. Ap vire a ti mawozo sa frè. Wè sa m di w la, m pral pull up sou yo anba on frè. Wè sa m di w la granmoun. Gen pa cho non men. Yo, ki dwa w gen pou ale pou nan men konsa? Tache l ba li zanmi. Ki rans sa mesye? Kounye a misye, e cheri, e rele bakòp la pou mwen paske mwen renmen moun ki gen pouvwa tankou m pou misye fè m tenten sa. Yo, sa w di a menn? Ki mo ou repete la frè? Lapolis m ap rele pou ou zanmi, sa k gen ankò menn? Yo, m pa bezwen di twòp frè, m gen bagay sou mwen wi frè. Kisa k sou w la menn? Oh, non monchè zanmi m, non monchè zanmi m, se bakòp pou al chaje telefòn nan, ou konn Ayiti pa gen kouran. Cheri bay misye bakòp la mwen pou l al chaje telefòn nan. L ap sèvi m wi. Merd! Kèt, gadon pawòl mesye.